Hein, malfektè, èske sa misye di an se vre? E pa sa ou di w, èske sa Jude di a se vre? Malfektè pa gen miwa lakay yo. Ou pa Jude, de gwo vòlè, de gwo vòlè aba. Bann vòlè a sapat, bann gwo gang, bann mimi. Èske sa Jude di an se vre? Bon bagay Jude de gwo vòlè li ye. Èske sa Jude di an se vre? Premyè moun ki vòlè bò isi a e Jude. Èske daprè ou menm ou son ougan ki pwòp? A monchè mwen menm. Ou fout sal. Mwen bon w ap pale de ougan, mwen m pa met tèt mwen ougan non masonlòj mwen ye. Lè w di masonlòj la, sa vle di ou fè mason oubyen? Wi, masonlòj, m leve moun mouri. An ou leve moun mouri tou? M leve. A m konn si m nan la mwen mouri. Hein Jude, nou ka fè eksprè nou mouri Jude? E. Si w fè espre ou mare, ou ma vòlè ki rele Jude la, si w fè nou fè espre nou mouri. Apre n ap mouri nèt wi. Bon m konnen w di w ap ka leve nou. Jude, misye fin di l leve moun l mouri, kounye a la l di si nou fè eksprè nou mouri, n ap mouri nèt. Bon nèg la gentan di n ap mouri nèt Jude, ou di n ap fon kout mouri pou n wè. Jude fon ti kout ankò non. Malfektè sal.